Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Fè moun yo kouri la. Gadon koze mesye gade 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 kòman granmoun sanwont. Granmoun sanwont sa mezanmi gade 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 sa timoun yo ap manje. Jodi an kisa ki rive la? Gade li pran nan menl lan. Hein li pranl nan menl poul manje non monchè li pa bon li pa bon. Exactement. Bon, se sa nou di la. Li pa bon konsa li pa bon konsa li pa bon. Donk, kounye an. Nou pa pou dyalòg, nou pa pou eleksyon. Oh. Pèp ayisyen nou pral. Wè timoun, timoun oh. Nou pral manje tè wi. Timoun e bon ti bèt bon. Moun ki gade cheval lakay yo oubyen kabrit. Yo mèt kòmanse mande cheval oubyen kabrit ki zèb ki pa bay dyare. Paske bagay la pral grav. Moun pral rive yon kote se zèb yo manje pou yo manje anndan peyi an. Ha! M di e sa m wè k ap fèt la a, nou pral rive yon kote, pral gen kriye pèp ayisyen. Klas politik la pou bokou. Sa k pase, klas politik la se li menm ki ede pouvwa mete peyi a nan sa l ye la a wi. M pral di yon bagay la a, ou wè m viktim.